Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de ki lè wap tande nou, nou di Bondye anpil mèsi pou sa li ye nan lavi nou. Se emisyon Retro ki antre lakay ou ke ou dispoze, disponib pou semèn nan. Avèk nou sè Eselienne Nicolas. Une salutation très spéciale à tous les amis, tous les fans Apocalypse TV 9, se yon jwa, se yon kè kontan pou n pase yon bon moman ansanm. Une salutation très spéciale à notre DG, Frère Jude Céant, à tout staff Apocalypse TV 9 yo ki fè miz an plas. Bondye beni nou. N ap salye tout jèn fi, tout jèn gason, kèlkeswa kote ou ye, jèn fi ki nan disko, jèn fi ki nan kafe, kèlkeswa ou nan lari, ou ak sigarèt la nan men w. Bondye beni w, nou salye w trè, trè, trè fò. E nou di w ke Jezi renmen w. N ap pran yon ti poz, n ap tounen toutalè. Nan Kanson Distribitè e Aseswa, si ou bezwen aparèy elektwonik tankou telefòn, bakòp, chajè, kab, jump, radyo, kat memwa, kèlkeswa kote ou ye, Natacel ap bay bon pwodui ni bon sèvis. Oh! Sese, kote w jwenn ak bèl telefòn sa tande? Bèl li bèl sèlman, li bon tou wi, Natacel ki voye m anlè konsa pitit. Humm, ki kote Natacel sa ye menm? M pa bezwen bay twòp detay, w ap jis rele nan nimewo sa 37 03 48 07. 37 03 48 07. Ah, se konsa? Bon m prese pran pa m nan avan l two ta. Natacel! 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 Une émission rétro, wi, Jezi se valè m. Mwen te pale nan emisyon ki sot pase yo, se la prostitution, la débauche. Jodi an, m ap antre nan le banditisme et l'ignorance. Kisa banditism lan ye? Banditism lan li gen plizyè eleman ki antre ladan l. Se yon gwoup de pèsòn k ap fè de choz k ap deranje sosyete a. Tout eleman sa yo ki se vòl, ki se kidnapin, ki se kriminalite, ki se kadejak, tout bagay sa yo, yo antre, gen lòt eleman wi, men m ba ou eleman ki pi esansyèl ki antre nan banditis lan. M kapab di w mezanmi, kèlkeswa nan nivo rive moun nan rive nan banditism avèk zam nan men l, l ap fè krim, l ap vòlè, l ap fè kidnapin, l ap fè kadejak, l ap fè yon pakèt bagay ki deranje sosyete a, pa gen lòt solisyon ke se Jezi ki kapab transfòme moun sa. Ou menm, m ap adrese m avèk tout bandi, kèlkeswa nan baz ou ye, m adrese m ansanm avèk ou. M ap di w ke zam ki nan men w lan ke w ap itilize pou fè krim ansanm avèk li, ou fè kidnapin ansanm avè l, ou fè vòl ansanm avè l, e ou fè kadejak ansanm avèk zam sa ki nan men w lan, m kapab di w ke Jezi li gen kapasite pou l retire w nan sa w ye a. Pafwa, gen nan nou konn ap panse avèk tèt nou, n ap di, nou p ap fè bak paske nan nivo ke mwen nou rive an, nou pa ka fè bak paske nan nivo ke nou rive an, pa gen chanjman pou nou. M kapab di, wi gen chanjman. Wi, gen chanjman pou ou. Nan Akt 12, li di, il n'y a de salut en aucun autre. Il y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lesquels nous devrions être sauvés. Wi, sove a, sali a, li pa lòt kote, se nan Jezi. Alò, mezanmi, m konnen ke nan sitiyasyon ke Ayiti ap travèse la, se youn nan pwoblèm, m pa ka di se pi gwo pwoblèm, paske Ayiti gen plizyè pwoblèm, se pi gwo pwoblèm ke Ayiti ap travèse, se avèk tèm sa, le banditisme. Moun ki fè pati nan gang yo k ap pase tout kote nan peyi an, k ap deranje sosyete an, m ap di w gen solisyon. Pafwa nou konn ap di ke moun sa yo pa gen kè, yo vrèman mechan. Ou konnen se demon, se dyab ki fè yo mechan konsa. Men le jou ou yo depoze zam nan, yo di y ap bay Jezi lavi w, Yo di ke yo dakò pou yo avanse, pou yo remèt lavi yo bay Jezikri, a Ayiti sove avèk banditis sa. Paske se sèlman Jezi ki kapab mete yon lapè nan peyi sa. Wi, ap gen lapè, paske genyen des hommes de Dieu nan peyi a k ap lapriyè. Dèfwa ou konn ap di, èske Ayiti ap chanje? Ah, ou konn ap poze tèt ou kesyon sa, avèk kidnapin, avèk vòl, avèk kadejak, avèk tout sòt de choz k ap bay sosyete a, k ap deranje nou, k ap fè nou pè pou nou pran lari. Wi, Ayiti gen pou chanje wi, men avèk Jezi, Ayiti ap chanje. Ou menm ki gen zam nan nan men w, kèlkeswa kote ou ye, w ap gade m, w ap tande m. Zam sa ki nan men w lan, ou touye yon moun, ou tiye de moun, ou tiye twa moun. Alèfini, men m ap di w yon grenn pawòl. Menm zam sa ke ou itilize w ap detwi moun, se menm zam sa ankò ki pral detwi pwòp vi w. Men lè w mouri avèk zam sa k nan men w lan, ki kote w prale? Èske ou prale nan lavi etènèl oubyen nan lanfè etènèl? Ha! Se yon kesyon ou ka poze tèt ou, ou menm ki se bandi, ou menm ki se yon kidnapè, se yon kesyon ou ka poze tèt ou. Lè w mouri, èske tout bagay fini? Non, tout bagay pa fini. Paske gen yon lanfè k ap tann ou. M kapab di ke ou genyen valè. Wè w gen zam nan nan men w, w ap fè tout kriminalite, ou mete dlo nan zye yon pakèt moun, m ap di w gen valè. Wè valè w la, li pa lòt, se nan Jezi. Ha! Se nan Jezi w ap jwenn valè sa. Men, depoze zam nan. Paske pa gen anyen serye. Lè w pran zam nan, ou jwenn lajan pou itilize. Èske w dòmi byen? Èske w manje byen? Èske w dòmi menm jan avèk yon moun ki pa gen pwoblèm? M kapab di w se yon esklav. Paske ou avèk zam nan nan men w, fòk gen de sòlda ki pou antoure ou, ou toujou pè pou pran lari, fòk ou planifye anvan w soti nan lari, paske ou pa viv byen. Men pou viv byen, pou genyen valè nan zye sosyete a, remèt Jezi lavi w. Nou ka ede w, ou ka kontakte nou. N ap ede w avèk zam sa k nan men w lan. Ou ka rele nou. Pa kite se lanmò ki mete pye sou ou. Pa kite se yon lòt bandi parèy ki pou touye w. Pa kite se yon chèf yon polis nan peyi a ki pou touye w. Paske imedyatman ou mouri san Jezi, pa gen lòt kote ou prale nan lanfè. Wi, w ap gen lavi etènèl, men depi w dakò remèt Jezi lavi. Mezanmi, nan emisyon an, m gen pou m pale sou dènye pwen an ki se linyorans. M fè rezime pou nou nan banditis lan, ki sa l ye, se li k ap deranje nou aktyèlman la, men m pral esplike nou dènye pwen an ki se linyorans. Linyorans lan, ki sa l ye? Linyorans lan se yon bagay ke yon moun pa konnen, epi li pa konnen l, li fè l san l pa konnen ki sa l ye. Se sa ki inyorans lan. Wi, se pa fè yon bagay ki mal non, men se fè yon bagay, kèlkeswa li te pozitif, kèlkeswa li te negatif, li jis li fè, li pa bezwen konnen, li pa konn sa li ye, li pa konn kisa, ki pwofondè sa l ap fè a, kisa l ye, epi li fè l. Se sa ki inyorans lan. Men, m kapab di, gen anpil moun k ap swiv emisyon an, k ap gade m, gen yon pawòl mwen pral repete la nan inyorans lan. Inyorans lan, m kapab di, inyorans lan li pi fò ke demon. Li pi fò ke dyab. Ha, ou pral poze tèt ou kesyon, poukisa w di sa, sè Eseliène? Oh, sa k fè m di sa? Linyorans lan, mwen di w sa deja, se yon bagay ke w pa konnen. Men demon an, dyab la, ou konnen l egziste. Ou konnen li la. Menm si yon moun di dyab pa egziste, menm si yon moun di demon pa egziste, li nan manti avèk tèt li, li jis di sa pou yon plezi, pou l fè tèt li plezi, men an pwofondè kè li konnen ni demon egziste. Wi, ou konnen dyab egziste, ou konnen de movèzespri egziste, w ap batay pou lite kont li. Men ou menm ki nan vi payèn ou, ou konnen demon an egziste, dèfwa lè w konn ap, yo ap pale kisa yon demon ye, kisa yon dyab ye, menm ou menm, nan ou menm ou santi w fremi. Alò, avèk tou lè kretyen, w ap batay, w ap lite kont lè fòs demonyak. Men ou konnen inyorans lan, ou p ap batay kont li vrèman. Ou konn lè m kapab di w ou batay kont inyorans, se lè w dakò ou remèt Jezi lavi w lè sa ou soti nan tan inyorans. Ha, m di w inyorans lan li pi fò ke demon, ke dyab, ke lè movèzespri ki posede de pèsòn k ap fè tout kalite bagay ki mal, poutan lè moun nan li nan inyorans lan, li plis detwi. Ou konnen, gen moun k ap fè yon bagay ki mal, malgre l pa legliz, malgre li pa aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl li, men l konnen sa l ap fè a pa bon. Li konnen se nan demon l soti. Li konnen se nan dyab li soti. Men li pa konnen, li pa konnen se yon moun inyoran li ye. Mwen te pale sou la pwostitisyon, la debauche, le banditisme. Tout sa yo, yo se moun ki inyoran. Lè moun nan inyoran, li gen posibilite pou l se yon pwostitiye, li gen posibilite pou l ap viv nan deboch, li gen posibilite pou l se yon bandi paske l ap viv dan linyorans. Mezanmi, mwen konnen a tout pwostitiye, tout bandi k ap tande m, ou s on inyoran. Men, Jezi li menm, li gen tout pouvwa, tout pwisans li, tout kapasite l pou l fè w soti dan le tan inyoran. Wi, ou ka soti nan inyorans. Tout sa w ap fè a, ou vòlè, ou kidnape moun, se nan inyorans ou ye. Ou se yon pwostitiye, se yon inyoran ou ye. Se sa k fè, lè moun nan pa gen Jezi nan lavi l, lè l ap fè tout bagay sa yo, nou menm ki kretyen, nou pa ka gade ke moun sa yo, e yo se move moun. Paske tout sa y ap fè yo, se demon ki posede yo, se dyab ki posede yo, ki fè yo fè tout bagay ki sa yo mal, ki fè yo fè tout bagay sa yo mal. Se ke, mezanmi, m ap di nou ke linyorans lan, linyorans lan, se sèlman Jezi ki ka sove w anba l. Paske gen yon vèsè ki di, nan Actes chapitre 17, le verset 30, li di, Dieu, sans tenir compte des temps l'ignorance. Ha, Dieu sans tenir de compte des temps l'ignorance, annonce maintenant à tous les hommes, à tout lieu, qu'il est à se repentir. Ha, repanti a, mezanmi, se Jezi sèlman ki ka fè w soti nan tan inyorans lan pou vin repanti de tout bagay ke w ap fè ki mal. Mwen menm m te nan tan inyorans. Men kounya la m pa nan tan inyorans. Sa k fè m ka di m pa nan tan inyorans, se paske mwen aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl. Mwen gen dèzane depi mwen abandone tout bagay ke m te konn fè nan mond payen, dans le monde ignorant, enben se Jezi k al chèche m, li transfòme m, mentnan m se moun sove. Menm jan m se moun sove, ou menm jèn fi, ou gen posibilite pou se moun sove. Men yon sèl bagay, depi w santi w pa kapab ankò, kontakte nou. Depi w santi vi w ap mennen an, ou menm ka zam nan men w lan, pa mouri non. Pa kite lanmò mete pye sou ou. Pa kite lanmò mete pye sou ou. Degaje w. Fè tout sa k depan de ou pou chèche yon sekou. Ha! Degaje w pou fè tout sa k depan de ou pou chèche yon sekou. Paske sekou a, li pa lòt kote, se nan Jezi. Gen dèzòm ki kapab ede w, dèzòm mandate de Dye ki kapab ede w pou lapriyè ansanm avèk ou, pou l fè operasyon pou ou, pou l retire demon kriminalite sa, demon pwostitisyon sa anndan w, pou rejenere, pou transfòme, pou kapab sèvi Bondye, pou vin yon moun de byen. Moun de byen an, e pa avèk zam ki nan men w nan. Moun de byen an, se pa lè ou oblije bay jèn gason kouche w pou 20 dola. Moun de byen an se nan Jezi. Moun de byen an se nan Jezi. Ay, moun de byen an se nan Jezi. Ha, jèn fi, moun de byen an se nan Jezi. Moun de byen an se anndan Jezi sa chita. Moun de byen an, lè Jezi transfòme w, ou se yon jèn fi, menm si w gen pitit, sa depan de plan ke Bondye gen pou ou. L ap non sèlman l transfòme w, li lave w, men le Senyè li gen yon plan pou lavi w. Ha! Pa gen moun ki konnen ki plan Bondye gen pou ou. Le jou ou dakò pou swiv Jezikri, pa gen moun ki konnen ki plan le Senyè gen pou ou. Sèlman depi w dakò remèt vi w bay Jezi, Bondye gen yon plan. Menm si ou poko aksepte Jezi, menm si w nan sa w ye a, Bondye gen yon plan pou ou. Sèlman depi w gen 1 pousan volonte, 1 pousan volonte, paske volonte a li pi fò, li pi fò ke nan sa w ye a. Le jou ou bay 1 pousan volonte, le Senyè li menm li prè pou l retire w, ha, li prè pou l retire w, pou l sove w nan mod de vi sa, jèn fi, jèn gason, ou menm jèn gason k ap chaje machin nan lari an. M konn ap moute kamyonèt, m konn wè de pasajè konn ap joure nou, di nou yon pakèt vye pawòl. M ap di w, ou pa bezwen dekouraje. Ou pa bezwen delese, ou pa bezwen fimen. Ou pa bezwen chèche yon plezi pou vi w, ou santi w rilaks. Se nan Jezi. Ou mèt pote vi w bay Jezi. Si w vle konvèti, si w vle repanti, ou mèt rele nan nimewo sa yo. Rele nan nimewo sa pou n kapab ede w. Gen dèzòm ki prè pou ede w pou lapriyè ansanm avèk ou, pou rete fèm e pou dakò vomi tout bagay ki mal ke ou te konn fè dans le monde. Ou se yon pwostitiye, ou se yon bandi, ou vòlè, ou kidnapè, ou kadejakè. Jezi gen kapasite pou l ede w. Jezi gen kapasite pou l sove w. Wi, nou la nan emisyon an, ou kapab rele nan emisyon an, ou kapab rele pou nou kapab ede w. Se yon reyèl plezi pou nou te pase moman sa ansanm avèk nou. Nou te gen 4 pwen ki se la pwostitisyon, le banditisme, la débauche et l'ignorance. Ou menm ki nan tan linyorans, se pa fòt ou. Ou menm ki gen zam nan men w, se pa fòt ou. Ou menm ki dakò pou 4, 5, 6, 7 jèn gason antre nan relasyon seksyèl ansanm avè w pandan yon jounen pou ganye 10 dola, pou ganye 20 dola, se pa fòt ou. Ou menm ki avèk bòz nan men w, se pa fòt ou. Ou menm ki avèk marijuana nan men w, se pa fòt ou. Ou menm ki nan dwòg, se pa fòt ou. Ou nan tan linyorans. Men, m ap di w Jezi, li ouvri de bra l pou l retire w nan tan inyorans. Paske tan inyorans lan, li pa mennen w lòt kote, se nan lanfè etènèl. Si w vle lavi etènèl, si w dakò pou sove, dakò pou remèt Jezi lavi w. Se yon reyèl plezi pou m te pase tout bèl moman sa a ansanm avèk nou. N ap salye tout staff Apocalypse TV 9 yo. N ap salye tout zanmi k ap sipòte e pwodiksyon an. Bondye beni w. E n ap salye tou lè kretyen, tout sòlda ki dakò batay nan dènye tan sa. Ou pa bezwen dekouraje paske se tan an ki rive. Ha, se tan an ki rive. Nou nan tan Lawodise a. Nou nan dènye tan, pa gen tan ankò. Menm si w wè bagay la konsa, se pwofesi a k ap akonpli. Rete fèm, pa bouje, rete dwat pou viv dans la fidélité, dans la sincérité. Bondye beni.